Poutan, marchons de même pas, li pa vle di tout sa w di m oblije met tèt desann devan w pou nou fè lawout. Marchons de même pas, sa pa vle di ke nou wè lè choz menm fason. Men, tandans diferan yo pa anpeche nou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon sèl wout, pou nou ale ansanm. Sèlman o pwen où nous sommes parvenus, marchons de même pas. Ou gen dwa gen anpil lajan, men gon konesans ke w pa genyen. Ou oblije chache yon moun ki genyen kapasite sa a pou mete ansanm avèk li pou nou reyalize yon aktivite kèlkonk. Ou gen dwa bezwen monte yon biznis. Ou pa, ou gen kòb la nan men w. Men ou pa genyen tout kapasite nesesè pou w kapab konnen kòman pou w kanpe biznis lan. E lè sa a ou oblije gen yon moun, swa w peye l, ou di yon kontab ki pou fè tramite yo pou ou, ou di mwen ou asosye w ansanm avèk yon moun ki pou ede w kanpe biznis lan. Mentnan, sa senbolize ke malgre diferans ki egziste ant nou, men pou n kapab kanpe biznis la ansanm, nou kite diferans yo de kote e nou dakò pou nou fè la, pou nou fè la. Moun k ap pale la a, Filipyen 3, le vèsè 16, se apot Pòl k ap pale la a. Apot Pòl te nan prizon pou koz de levanjil. Epi apot Pòl ap egzòte. Yo rele lèt sa a an teyoloji, lettre de la persécution. Se pa yon nèg ki te nan plaj. Se pa moun t ap bwè, e pa kòb li t ap bwè. Men pandan li nan moman difisil, epi l ap ekri avèk lè Filipyen pou l di yo konsa ke Pa bliye jan nou te ye oparavan, nou pa ka fè bak, nou pa kapab, ebyen, lèse ale, se pou nou rasanble ansanm pou nou kapab mache ansanm, yon sèl wout, yon sèl direksyon. Kite mwen mete tèks la nan kontèks li pou ou. Nan legliz a sèt epòk, te genyen kèk pwoblèm ki te prezante. Se vre, lè Filipyen t ap mache selon lè prensip biblik, men sa pa t anpeche nan legliz la gen kèk bagay ki pa t aranje. 1. Mete tèks la nan kontèks li. Apot Pòl te nan yon sitiyasyon difisil, lè Filipyen yo te ankouraje l. Yo te ankouraje l. Yo te ba li anpil bèl pawòl, ankouraje l. Otreman di, lè yon moun nan yon sitiyasyon difisil, ou al wè l, ou di mwen ba l yon kòl, ou di mwen ou pote kole ansanm avèk li, menm lè petèt li gen dwa pa lakay li, men ou ba l yon vizit lakay li, ou bay fanmi l yon vizit. Apot Pòl ekri lèt sa a, 1, pou li remèsye lè kretyen a sèt epòk. E dezyèmman, frè m avèk sè m, sa ki atire atansyon nou, se ke te gen yon pwoblèm nan legliz a sèt epòk. M ta renmen w jis gade yon tèks ansanm avèk mwen pou w ka jistifye byen sa m vle di w la e pou w kapab konprann. Nan Filipyen 4, le vèsè 2, gen de pèsonaj apot Pòl mete sou tèren dantant epi l ap pale ansanm avèk yo. Èske w la, en? Èske legliz la avè m? E m ta renmen w li tèks la ansanm avè m. Filipyen 4, le vèsè 2. M ta renmen w li ansanm avè m. Li ansanm avè m. Aprè 4, 3, 4. J'exhorte Évodie et j'exhorte Syntyche à être de même sentiment dans le Seigneur. Sa vle di ke medam yo pa t fin antann yo. Yo te gen ti pwoblèm antre yo. Se te de dirijan legliz. Se avè yo apot Pòl t ap pale la. Mentnan, apot Pòl ki nan prizon pou koz de levanjil, epi l ap ekri moun k ap rejwi. Lè m di rejwi dans le sens que y ap bay Bondye glwa, y ap fè kit yo ap mache nòmal, epi apot Pòl ap di yo se pou yo antann yo. Sa vle di ke, 1, se yon kesyon de redrèsman tèks la, e dezyèmman, te gen yon pwoblèm nan legliz a sèt epòk, e apot Pòl ap ekri tèks sa a, ki se tèt nou, seulement au point où nous sommes parvenus, marchons de même pas. A noter, silvouplè, legliz a sèt epòk, yo te gen pwoblèm antre yo. De medam sa yo, se te de dirijan. Ta sanble, daprè lè kòmantè, yo di ta sanble se te de dyakona ke yo te ye. E apot Pòl ap mande pou yo antann yo, paske se yon enperatif pou nou kapab mache ansanm. Èske legliz la avè m? Donk, frè m avèk sè m, aswè a, lè n ap pale marchons de même pas, kisa sa vle di? Marchons de même pas, li vle di yon pakèt bagay. Marchons de même pas. Gen yon kòmantè biblik ki di ke apot Pòl t ap ankouraje kretyen yo pa rapò avèk tèks la, sètadi se mache nan yon sèl liy nan, dakò, pa rapò avèk objektif ke nou genyen an. Si pa egzanp mwen. M fè yon fil ki soti la a, kote chè a ye a, rive jis deyò a. Èske n avè m? Donk, epi la a gen yon miray, dakò? Adwat mwen e agoch mwen gen yon miray. Donk, sa vle di kisa? Sa vle di pa gen posiblite pou sòti adwat, pa gen posiblite pou sòti agoch, donk ou oblije mache dwat. Èske legliz la avè m? Donk, marchons ici de même pas, sa vle di kisa? Sa vle di an depi de tout diferans ki egziste antre nou, nou pa oblije gade sou diferans yo, nou oblije met tèt nou ansanm pou legliz la ale vè lavan. E se youn nan bagay ki bay legliz pwoblèm avèk le tan. Nou pa dakò pou nou fonksyone ansanm. Nou pa dakò, ou di mwen nou pa vle mete tèt nou ansanm pou nou fonksyone. Anpil fwa nou montre ke nou dakò, men ofon nou pa dakò vre. E se sa k fè tou, Bondye pa ka jwenn nou nan dimansyon l dwe jwenn nou an. Twò ipokrizi anndan legliz la. Donk, kòman fè ou gen frè w la, ou gen sè w la, pandan n ap chante nan koral la ansanm, pandan nou nan sèvis de priyè, pandan nou nan misyon, n ap evanjelize, epi nan fon kè w, gon bagay ki pa mache kont li, gon bagay nan fon kè w pa janm trete l ansanm avèk li. Marchons de même pas. Se vre, anpil fwa difikilte yo kapab vini kòm moun, mwen renmen di sa, nou kondane pou nou viv ansanm. Donk, kèlkeswa sa k kapab vini anndan legliz la, m ap pale la anndan legliz lokal, sa k kapab vini kèlkeswa legliz lokal la, nou kapab chita antre nou pou nou trete. Kèlkeswa sa genyen, kèlkeswa kapasite w, kèlkeswa wotè w, kèlkeswa moun ou ye a, tout sa k kapab vini e pou nou chita antre nou pou nou trete l. E pa kouri pou kouri kite legliz la, se pa pale pastè, se pa pale fidèl, se pa pale mal de asanble a, men okontrè, se pou n chita pou n trete l, paske kote w prale a e pa bon l pi bon, w ap toujou jwenn avèk pwoblèm. Se pa kouri pou kouri pou pwoblèm yo, se kanpe, chita nan dyalòg e rezoud pwoblèm yo. Seulement au point où nous sommes parvenus, marchons de même pas. Isi, de même pas, li fè apèl avèk linite, tèt ansanm. Apot Pòl t ap montre tou atravè tèks sa a kòman kretyen yo te vle yon ti jan bay vag pa rapò avèk lamach avèk Dye. La discipline des croyants. Gon pakèt kretyen, moun sove, yo pral nan syèl se vre, yo adore byen se vre, yo louwe byen se vre, men yo gon pwoblèm, ki se pwoblèm yo endisipline, yo pa disipline. Paske, tande byen sa m pral di la. W ap dakò avè m, enple sa pou nou ap travay la, li gen nòm avèk prensip li, pa vre? Ok. An nou di enple sa rantre a 8 è. Depi avan 8 è, ou dwe gentan nan enple sa. Si w ap manje yon bagay, w ap bwè yon bagay, avan 8 è yo pase, dayè yo ba w livreta a, yo di w men tout règ ki genyen yo. Avan 8 è ou sipoze make. Nou dakò avè m? Ou di mwen bon, m ka osi pou m filma. Sa vle di enple sa sa a li gen nòm avèk avèk prensip. Kounye a kòman fè anndan legliz la ou pa vle dakò prensip? Kòman fè anndan legliz la ou pa vle dakò prensip? Paske, tande, anpil fwa nou gade legliz la tankou yon espas kote nou vin di alelouya, beni swa Letènèl. Nou gade l sèlman pou yon aspè espirityèl. Men legliz pa sa sèlman. Legliz se yon administrasyon ke li ye. Sa vle di kisa? Yon admi, alò, èske legliz la avè m? Èske legliz la la? Sa vle di kisa? Legliz la pa sèlman yon espas kote nou vin leve Bondye pi wo, pou n di beni swa Letènèl, men legliz la tou se yon enstitisyon ke li ye. Se sa fè m pale de administrasyon. Sa vle di kisa? Yon enstitisyon li gen nòm avèk prensip li. Yon enstitisyon, si se yon legliz vrèman ki baze kòm yon enstitisyon, yon moun granmoun sipoze konnen. Gen bagay pa lapriyè k ap vin fè l. Bezwen amèn la. Bezwen amèn la. Men sa m di. Ban mwen esplike li klè. Pral priye avèk sè Jàn. Marchons de même pas, elatriye. Epi lè w rive, epi sè Jàn ta di w, a, lè w fin priye, epi di sè Jàn depi yè, ou konnen m gon mwa la m pap travay. Sè Jàn di depi yè, li pa pran anyen. Èske lapriyè ka plen vant li? Hein? Kisa legliz dwe fè? Nou sipoze kole tèt nou ansanm pou nou ede. Se sa yon enstitisyon. Nou pa sèlman gade kote espirityèl la, men kote lòm, kòman moun dwe fonksyone. Si gon moun ki pa konn li pami nou menm legliz la, m pa pale de pastè a non, m pale de legliz an jeneral, fò nou pa kole tèt nou ansanm, nou pa menm inèdtan ou di, n a rantre depi nonm. Li pa oblije ale nan syèl la san l pa konn ekri non l, paske Bondye plase l pami nou menm pou l mennen l nan syèl, il en est de même aussi, e pou l montre li ak ekri. Mentnan, m t ap di ke nan yon ple sa a, li gen yon nòm avèk prensip. Il en est de même, legliz la, li sipoze gen nòm ak prensip. Sa m pral di w la, li pèsonèl avèk mwen. Ou konnen anpil fwa nou ap sèvi Bondye, men n sèvi l mal. Ou konn poukisa? Paske nou neglijan dan lèzaktivite espirityèl. Sa m di w la, la, se yon bagay pou Bondye konprann. Jan w sèvi Bondye, e kòmsi m ta di w, e konsa tou afè w mache. Jan w ye a, Bondye pran w konsa. Moun ap vin nan sèvis la, toude lala, li vini, li fè yon kout priyè, rabache yon pawòl, ou konprann? Moun nan pral preche, li pral preche mesaj. Kèlkeswa sa w ap fè pou Bondye a, ou sipoze fè l byen. Menm lè de moun k ap tande w, ou sipoze pran tan pou w etidye lapawòl, ou pran tan pou w fè yon rechèch, pou w prezante yon mesaj. Nòmal. Donk, anpil fwa nou sèvi Bondye avèk anpil neglijans. E neglijans yo, anpil fwa, yo rale nou nan mizè. Neglijans yo, m ap pale la avèk tout moun ki nan lèzaktivite espirityèl. Neglijans, si w ap vin legliz la bonè, vin legliz la bonè. Si w ap pase mòp la, pase mòp la avèk tout kè w. Si w ap netwaye, netwaye byen. Kèlkeswa si w ap monitè, ou pa ka vin fè yon leson pou w pa prepare leson. Ou pa ka vin preche pou w pa prepare meditasyon an. Depi moun ap ba w bouyi vide li nan dlo, w ap gentan wè sa. E Bondye beni nou, wi. Donk, tout sa w ap fè pou Bondye, pou fè byen. Donk, anpil fwa nou sèvi Bondye avèk anpil neglijans, kòmsi se pa anyen, se travay Bondye, se legliz la. Li ba nou twòp reta tou atravè delivrans nou. Seulement au point où nous sommes parvenus, marchons de même pas. E atravè sijè sa a, m ta renmen gade ansanm avèk ou, frè m avèk sè m. Par la lumière de la Bible, twa bagay sa egzije. Premyèman, marchons de même pas. Kisa l vle di? Èske legliz la avè m? Li egzije nou le pardon. Efezyen 4, 32, m ta renmen nou gade tèks la ansanm avèk mwen. M te di w kite Bib la ouvè paske n ap fè kèlke pakou ansanm. Efezyen 4, pa vre? Efezyen 4, le vèsè 32. Sa nou chache. Efezyen 4. Amen. Seulement au point où nous sommes parvenus. Kisa nou fè? Marchons de même pas. Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement comme Dieu vous a pardonné. Ki kote? An Kris. Marchons de même pas, li egzije nou se pou nou aprann padone youn lòt. Sa ka rive pye te glise, pa pale pou pale mal. Sa ka rive de nan emosyon li te pa lage mo a, li pa mete pou mete deyò legliz la. Sa ka rive, pa gon moun ki pa, e lòm ou ye, sa ka rive. Sa ka rive. Sa ka rive li di w li pa pale, li te mal pale avèk ou. Men anpil fwa, nan legliz la m ye la, anpil fwa lè moun nan tonbe, pase nou ede l, nou mete l deyò avèk pwòp bouch nou ankò, nou pa janm padone l, nou pale l mal, al final se ti plas li pa la, olye l rete la, l ale. Marchons de même pas, li egzije le pardon. Kris jan gen konpasyon pou nou, e nou menm kòman nou fè jije frè nou avèk sè nou konsa? Kòman nou fè anpil fwa meprize moun konsa? Paske l peche a, syèl la e pou l ye. Kite l regle koze l ak Bondye. E ankouraje pou ankouraje l. E pa pale pou pale l mal. Ankouraje l. Li ka fè erè, se vre. Li ka fè l yon fwa, li ka fè l de fwa, li ka fè l twa fwa, li ka fè l kat fwa. Li pa dwe fè l non. Men nan feblès li anpil fwa l tonbe. Gen moun nan levanjil, gen moun ou wè nan legliz la la a. Bondye mete l la menm, li mete l sou kont ou. E pou degaje w kenbe men avèk li, pou fè wout avèk li. Bon, ou pa gen pasyans avè l konsa, ou pa vle padone l konsa. Si e te pitit ou, si e te frè w, si e te mari w. Gen moun ou wè la a nan asanble a, ou wè l toujou tonbe, l leve, l tonbe, l leve. Bondye kite l pami w menm pou degaje w, pou kenbe men l, pou mennen l nan syèl. E pou nou aprann padone youn lòt. Avèk le tan, menm lè yon moun ap chante avè w, ou vin rekonsilye avè l, li pa deside padone w vre. M renmen tèks sa, wi. Soyez bons les uns envers les autres. Gon nonm ki bon wa. Epi, pandan misye dwe wa, li pa ka peye wa. E wa a deside pran misye avèk tout fanmi l mete l nan prizon. Epi gon fèt yo toujou òganize chak mwa desanm nan peyi a. Epi alokazyon ane k pral vini an, wa a fè apèl avèk tout moun ki te nan prizon. Lontan, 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 misye pa ka peye dèt la. Epi finalman wa a fè misye gras. Misye kontan, l rejwi avèk fanmi l epi l pral lakay li. Lè misye prèske rive lakay li, misye rive nan chimen an, epi li kwaze avèk yon nonm ki te dwe l yon ti kabrit. Misye mete men anba gagann nonm nan. Misye di, Dat m ap chache w, dat ou te pran kabrit mwen an, ou te pran gadyen pou mwen an, ou pa janm ban mwen l. Ou te di w ap ban mwen l, jodi a epi w ban mwen l. E wa a tande nouvèl la, yo pran misye, yo di misye tout vi w nèt w ap pase nan prizon. E anpil fwa se sa k rive nou, legliz la menm. Pandan nou sichaje avèk difikilte, fado peche, pou Bondye, si Bondye t ap gade sou sa mwen menm avè w konn fè, nou pa t ap la aswè a non. Donk, se pou nou aprann padone, sèlman au point où nous sommes parvenus, marchons de même pas. Li egzije sa, le pardon. E pou nou dakò sa, se pou nou padone. E dezyèmman, marchons de même pas, li egzije avwa pou gon santiman menm jan avèk Kris, les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Nou dwe genyen. Philippiens 2, le verset 5, li esplike sa. Autrement dit, être semblable à Jésus-Christ. Acte 11, le verset 26. Les disciples, à cette époque, pour la première fois, yo pa t gen legliz non, payen yo. Yo di, mesye sa yo sanble avèk kretyen. Sa vle di, être semblable à Jésus-Christ. Avec le temps, nou gen yon legliz ki plis resanble avèk lemonn ke la parole de Dieu. Avec le temps, nou plis gen yon legliz ki chita, ebyen, sou bèl tanp, ki plis chita sou kantite fidèl, ki plis chita sou kantite moun ki like, moun ki branche, moun ki abòne avèk yo, men zewo nan la parole de Dieu. Bon, sa vle di, se yon legliz ou wè vrèman k ap fleri, se yon legliz alèy ou wè k ap mache, men ofon, Kris pa egziste nan legliz la vre. E nou gen yon pakèt legliz atravè lemonn ki di yo se legliz, men ofon ki pa legliz, paske lidè yo konnen byen yo pa preche la parole de Dieu. Sanble a Kris. Otè a chante pou di, sanble Jezi se dezi m. Lè mwen sèl ou pami nou, sanble Jezi se dezi m. Donk, lè nou ap pale de marchons de même pas, frè m avèk sè m, li egzije nou, se pou n sanble avèk Jezi Kris. Nou dwe gen konpòteman, kèlkeswa kote nou rive, se yon kretyen ke nou ye. Anpil fwa, sa k pwouve nou se kretyen an, se Bib la avèk chan esperans lan, men nan enple sa a, di betiz pase, nou pa genyen. Bondye beni legliz la, wi. Marchons de même pas. Nou dwe sanble a Kris. Depi w di w se kretyen, fòk lemonn wè l. Si petèt tout limyè ki la a, mwen pran yon lanp tèt gri dat m ap vin avèk li, si osi, kèlkeswa kote w ye, w sipoze wè la a yon lanp tèt gri dat ki limen. Bon, kounye a, moun yo vin eklere, yo pa abitye a bagay sa yo, lanp tèt gri dat. Moun la se moun la pa konn bagay sa. E tout moun gen kouran. Ou di men lanp a vè. E si m ta pran lanp sa m kache l la, li p ap briye, nou p ap wè l. Se sa yon kretyen, kèlkeswa kote w ye a, fòk ou briye. Briye pou Jezi kote ou ye. Briye pou Jezi kote ou ye a. Limyè ou a k ap ede yon nanm pèdi vin jwenn limyè. Briye pou Jezi. Donk, legliz la, m se kretyen, lakay mwen, mwen dwe kretyen. Lakay mwen, mwen se kretyen, nan enple sa, nan lari a, mwen se kretyen. Si w bezwen wè, si w bezwen wè, kote moun k ap vann nan filial, lè yo gen pakou plas, pou tande koze yo pale. Moun legliz. Gwo dam misyonè. M konn tande yo wi. M fè kèk pase gen delè, nan filial wi. M fè kèk pase wi. M konn bagay wi. Y ap goumen pou plas yo epi sa w tande a ka sa Kasiyòl te di bèf la pawòl deklantche. Epi dimanch maten alelouya! Manti, tonbe djab. Manti. Bouch ou pa sanktifye. Kretyen an toujou, menm lè ou pran plas la, lavi bon jan pou ba la moun nan. Être semblable à Jésus-Christ. Pase plas la pa pou nou ye, nou vin nan peyi a, ta mande lameri pase, mete nou tout deyò. Nou vin ap goumen pou plas. Fò n sanble a Kris. Nou oblije sanble a Jezi. Se yon obligasyon ke l ye. Fòk ou sanble avèk Kris. Paske sa w pa vle w di w ye a, Lemonn konnen. Lemonn konnen w se moun sove. Lemonn konnen w se kretyen. Donk, ou oblije viv tankou moun sove. E twazyèmman, mes frères et sœurs, ayez en vous les mêmes sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Sa a, m p ap rete twòp sou li pou m kapab konkli avèk meditasyon m nan aswè a. Lè nou pale santiman ki te nan Kris yo, ou konn sa sa vle di? Lanmou. Renmen moun. Lanmou egzije e pou aprann sipòte moun. Lanmou egzije le partage. Avèk letan legliz se tout koukouy klere kou je w, zafè mouton pa zafè kabrit. Moun nan pito pale w mal pase l ede w. Sa pa di amèn? Wi, verite. Les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Donk, lè nou ap pale de marchons le même pas, li vle di sa, et en vous, les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Kris te renmen, ou menm tou w dwe renmen. Kris te aprann sipòte, ou menm tou w dwe aprann sipòte. Legliz la se legliz Jezi Kris ke l ye. Nou tout ap kolabore pou lavansman lèv la. Bondye gade nou tout nan menm dimansyon an. Pa gen pi gwo, pa gen pi piti. Sa vle di kisa? Youn dwe egzèse, ebyen sipòte youn lòt, renmen youn lòt, padone youn lòt, konprann youn lòt anndan legliz la. Les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Renmen, lanmou, lanmou san ipokrizi. Moun nan di l renmen w jou w achte yon bèl machin li gen pwoblèm avè w. Nou trè byen ale la. E kòman w fè Bondye? E youn nan bagay ki fè anpil fwa Bondye pa ka jwenn legliz la. Nou sou fake twòp. Anndan legliz la gen moun ou ba l, gen moun la jouk yon milyon presyon nan men l. Li pa vin legliz ankò non. Li tou kite sa. Li rich. Jouk yon milyon. M pa vle ba l se pa milyon. Sipòte youn lòt. E m pral ekri pou m di w ke sipòte youn lòt la, li egzije tou konpreyansyon youn anvè lòt. Fò nou aprann pale byen youn avèk lòt. Menm lè te antò, menm lè te gen rezon, se pou nou aprann konprann youn lòt, aprann sipòte youn lòt. Ou gen yon jan pou pale avèk frè a, ou gen yon jan pou pale avèk sè a, ou gen yon jan pou pale avèk bèje w, bèje a gen yon jan pou l pale avèk ou. Respè mityèl. Èske legliz la avè m? Respè mityèl youn ant. Men ou madanm, mwen pa di w ale. Menm lakay ou, e pa paske se yon chèf kay la, ou panse ou ka pale a madanm ou nenpòt kòman non. Pa gen respè non. E pa paske pitit ou e ou ka ba l manje, ou pa panse ou ka ba l bwè e pou w di l nenpòt bagay non. Respè youn anvè lòt. Kòman w fè anndan legliz la si w pa gen respè pou li e pou w di l nenpòt bagay, daprè ou menm lè w kanpe la nan koral la, l ap pran mal. Nou rive nan yon nivo kote legliz malad. Pandan jenou pa nou, legliz kanpe, men legliz kouche. Paske gen twòp bagay ki merite. M pral di yon bagay la. Se yon angajman ke m pran, sa m ap di la, li pa revyen de legliz la. M ap pale de legliz an jeneral. Gen legliz, paske l fè sèvis, paske l fè 7 pou 7. Legliz la ta sipoze vin la yon maten epi nou chante, epi nou pase chak moun mikwo a, epi nou fè yon reyinyon pou n di entèl entèl, kòman w ye a entèl entèl, kòman sa ye, kòman sa ye, paske nan feriya a ou pa byen, nan dam nan ou pa byen, nan komite a ou pa byen, nan lòt la ou pa byen, nan akèy la, nan asewa a, youn pa byen alò epi y ap chante grandye nou te benisan, epi yo ranpli tou wi, pandan youn pa byen alò. Ou wè la, e pa se li sa ki enpòtan. E pou n trete pwoblèm nan, apre sa n a chante, n a priye. Sèlman au point où nous sommes parvenus, marchons le même pas. E m ap fini pou m di nou, frè m avèk sè m, tan an mande pou nou sere lè ran. Sere, sa m di la, sere lè ran. Menm lè n ta bliye tout sa m te di, pa bliye sa, sere lè ran. Nou rive nan yon tan kote Kris ap retounen, kote Jezi Kris prèske retounen, pa rete anyen ankò. Nou dwe sere lè bagay yo pou lemonn jistifye vre, ebyen la gon limyè, la gon lanmou, la moun sa yo pa nenpòt moun, la legliz sa m ap pale, la, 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 ebyen moun sa yo fè ladiferans. Sere lè ran. Ou pa wè frè a, ou pa wè sè a pandan de twa jou, ba l on kòl, rele l. Pastè a wè l pa vini, ba l on kòl, pastè kòman w ye, sa k fè w pa t vini? Ou pa wè sè a nan kowòl la, rele l. Sa pa oblije vini nan komite a non. Sere lè ran. Moun k ap fè asewa, youn de nou gon pwoblèm. Nou pa bezwen pastè a pou achte yon boutèy malta ba yon moun. Sa w ka fè, ma sè? Sere lè ran, nou ini nou, an nou close davantaj pou Kris kapab jwenn legliz la vre. Sere lè ran. Alò, m ap di se, m ap fè ekilib tou, m ap byen. M ap di sere lè ran, nou veye tou, pa nan legliz la gen moun k ap ba nou mato. Gen moun ki vini sou fake yo ye. Y ap di w pa gen, men pandansetan pòch chaje. Fò n veye sa, m ap fè ekilib. Sere lè ran. Se pa moman pou n ap gaye, se moman pou n ap rasanble. Paske gen yon lidè politik ki renmen di sa, alò m peze anpil pou m pa ta di l wi, li di ansanm nou fò, ah non m pa di rès la. Ansanm nou fò. M pa di rès la, m pa di rès la, paske mesye sa vle woule avè m. E kòm mwen te pèdi sou li. Mesye, mesye ki te prezidan Ayiti a, li renmen di ansanm nou fò, ansanm, ansanm, nou se lòt la. Non, non, se pa sa. Ansanm nou fò vre. Lè nou ini nou ansanm, nou fò. Men si nou tout gaye, li pa itil nou anyen. Mwen di sere lè ran, se moman pou nou sere lè ran, ini nou chak jou davantaj. Sèlman yon pwen nou sòm pa veni mache, ne mèt pa. Se pou nou sere lè ran, se pou nou pi close, se pa pou moman pou nou nan tout ti detay. Nou pa ka gon legliz, tanzantan gon pwoblèm pou rezoud, sa pa li avèk sè entèl, sè entèl te pase sou sa, l pa t salye l, sè entèl te achte nan men li, pa remèt lajan. Banm tou di w tou, pou m achte pou remèt, paske sa a se yon levanjil li ye wi, se pou achte kredi, se pou peye. Ok, donk sa a li enpòtan. Donk se pou w sere lè ran paske depi w pa peye se a l ap mal wè w, l ap mal wè w, l ap mal wè w, l ap mal wè w. E kredi w te mande, e pou peye dèt la. Depi w touche sa w tande di w ap bay moun, bay lajan. Ou p ap ka konte nan syèl avè l non. Gon dam misyonè wi di, li te prete yon recho. Li prete yon recho. Epi li dòmi. Men li pa janm bay recho a non. Li dòmi, li wè Jezi Kris vini, l ap monte, epi lè l gade nan ki wòb li wè yon recho. Recho a, li pa ka monte, paske recho a, demen maten, bonè, bonè, l al kay vwazinaj la. Li pran nan legliz, epi l prete nan men w, epi l kenbe afè l. Ou konprann? Kòmsi an ami. Epi demen maten, bonè, bonè, li voye recho a bay. Epi depi lè a, sè a santi l libere. Sere lè ran. Frè m avèk sè m, nou rive nan yon nivo, se pou nou close. Se pa moman, tanzantan nou gen yon ti diskisyon, tanzantan nou gen yon pwoblèm, tanzantan non. Se moman pou nou sere lè ran, pou nou close davantaj, youn renmen lòt, youn konprann lòt, toujou youn pale avèk lòt, youn tande lòt. Se inite. Je dois terminer pour vous dire que, mes frères et sœurs, yo esplike nou yon ilistrasyon. M ap fini avèk sa. Genyen 4 towo bèf. Gon savann, yon gwo savann yo di ke bèf yo, yo 4, yo toujou ansanm. Youn toujou tèt a tèt avèk lòt. Youn, yo toujou ap bwè dlo ansanm, yo manje ansanm, yo kouche, dòmi, leve ansanm. 4 bèf. Men nan espas la, yo di ke gon pakèt lyon. Lè lyon yo vini a la chas. Epi yo bondi sou bèf yo, yo pa ka pran youn nan yo. Rezon an paske yo gonfle kò yo, moun ki moun andeyò konnen sa m di a la, yo, paske bèf la gon fòs, li gon enèji tèmik sou li, donk towo bèf, epi l gonfle tèt li, kòn li byen pwenti, epi kèlkeswa, sa vle di ou vin dan le nò, m ta di youn devan, dèyè, agoch, adwat, ou konprann, epi yo kole kò yo ansanm, epi tèt sa a devan, lòt tèt la dèyè, nou konprann, pa vre? Epi kèlkeswa kote nan espas lyon an ta vini, yo pa ka rantre paske youn kouvri pou lòt. Epi se konsa, finalman, yo esplike ke lyon pa janm ka manje yo. Epi yon bon lè, yon diskisyon ki pete pami yo menm pou manje. Lè diskisyon an pete pami yo menm, Finalman, diskisyon an pa rezoud. Sa vle di pwoblèm nan pa rezoud. De la etan, yo divize, yo separe. Y al manje, sa al manje pou kont li, sa al bwè dlo pou kont li, lòt la al manje zèb pou kont li. Epi, listwa rakonte ke nan moman yo separe a, epi yon pakèt lyon vini, li manje yo grenn pa grenn. Ou konn sa k fè lyon an manje yo? Paske yo pa ini. Yo pa ini. Ki leson moral ki gen nan sa? Fòk nou ini nou chak jou davantaj pou legliz la ale vè lavan. Anote, ki leson espirityèl sa gen ladan l? Depi legliz pa viv nan inite, pa gen legliz. Depi legliz la pa viv nan inite, pa gen legliz. Bondye p ap vin chache yon legliz ki separe, ki divize, ki gen pwoblèm. Bondye ap vin chèche yon legliz k ap fonksyone nan inite. Sèl mo pou nou, nous ne sommes pas venus, marchons chemin pas. Ke Bondye beni nou.